Kòman nou ye? Kòman nou ye? Yon gwo bonjou nan lè ou pral gade l, yon gwo bonswa nan lè ou pral gade l. Jan nou ka wè a, jodi a mwen pote yon ti pikliz lakay pou nou, byen bon, byen rapid. Kote nou kapab wè m gentan ap rache chou mwen, mwen gen kawòt mwen, mwen gen pwavon mwen, mwen gen anpil lòt bagay. Mwen pap twòp pale sou videyo a jodi a, mwen sèlman ap fè aksyon. Mes amours, pa bliye like, share epi kòmante. Pa bliye envite yon zanmi w, fanmi w vini. Jan nou kapab wè a, nou wè mwen deja rache tout bagay mwen mete, e sa se asid la m ap fè la. Kounye a m ap mikse tout bagay ansanm. Pa bliye, mwen toujou gon bagay dèyè kache, kisa li ye jodi a? Mwen gentan bouyi vyann griyo mwen, l ap tann mwen, bannann mwen ap tann mwen. Vwala ma gloire, bannann mwen ap fri cheri m yo. Jodi a, m pral fè l yon lòt fason. Ki fason li ye? M gon fason m pral fri bannann yo. Mwen konnen n ap renmen l anpil. Kounye a la, bannann mwen fin fri, m ap retire yo nan lwil la. Kote m ap mete yo, fè yon ti frèt pou 5 minit epi pou m ka peze yo. Mes amours, pa bliye share, like epi abòne avèk chanèl la. Mennen yon lòt fanmi w, zanmi w, vin antre lakay Rosie. Mes amours, mwen renmen nou anpil. M ap pwofite di yon gwo love, yon gwo amou love, bout love pou chak moun ki toujou kenbe chanèl la ou menm depi m poste yon videyo toujou al gade, sipòte m, like, share. Mèsi anpil love. Mwen gen yon lanmou Rosie pou nou. Kounye a bannann nan fin fri, mwen pral sèvi sa ke nou wè nan men m nan, ke ou menm nou tout konnen nou kapab use pou nou fè ji sitwon pou nou prije, nou pral wè kòman m pral fè l. Jodi a, mwen p ap sèvi avèk pens sa a, paske se pa ladan l m ap fè l. M ap fè li nan lòt sa mwen te montre nou an. An nou gade pou nou wè byen rapid. Mes amours, pa bliye share, pa bliye like. Ou menm k ap gad videyo, ou gen lontan w ap gade m anlè, ou pa janm vle share, ou pa janm vle abòne, sa w ap tann? Men li, sa se vyann griyo m ki fin bouyi, cheri m yo. Pikliz mwen an fini. Kounye a la, mwen pral aplike tout bagay mwen pou m degaje mwen kon mèt Jan Jak. Apa li, tout bagay pare. Mèsi anpil, pa bliye share, like, epi abòne ak chanèl la. Thank you so much.